Bondye beni nou, Bondye beni nou on lòt fwa ankò. Nou di Bondye mèsi pou gras enfini l, pou amou li, dèske li ba nou posibilite aswè a pou nou kapab rantre lakay ou ankò. E bonjou, bonswa, sa depan de kote e ki lè w ap gade videyo a. E nou salye prezans ou nan non Seyè a. E menm jan nan lòt videyo pase a, nou te pale de kowonaviris, nou vle fè on ti pale sou dimansyon pwofetik li e sou dimansyon politik li, pou nou kapab absteni nou, pou nou kapab konprann kèk reyalite de li menm. E san pèdi tan, nou pral fè de lèkti pou ou menm, ki p ap twò long, se nan Eklezyas, chapit premye, le vèsè 10 e 11, e Eklezyas, chapit 3, le vèsè 15. M a pral li pou nou an fransè, premye liv lan, premye pati an nan liv lan, ki se Eklezyas, chapit premye, le vèsè 10 e vèsè 11, à la gloire de Dieu. Ecclésiaste chapitre 1er, versets 10 et 11. S'il est une chose dont on dise, vois ceci, c'est nouveau. Cette chose existait déjà dans les siècles qui nous ont précédés. On ne se souvient pas de ce qui est ancien, et ce qui arrivera dans la suite ne laissera pas de souvenir chez ceux qui vivront plus tard. E n ap vire Bib lan nan Eklezyas chapitre 3, le verset 15. Ecclésiaste chapitre 3, verset 15, li di, Ce qui est a déjà été, et ce qui sera déjà été, et Dieu ramène ce qui est passé. Parole du Seigneur. Mes bien-aimés, nou kontan ankò yon fwa pou nou kapab fè lèkti sa ansanm avèk ou. Nou vle di w ke tout sa nou sot li nan Eklezyas, kote Bondye te enspire avèk Salomon pou li te kapab ekri liv sa, e kote nou menm tou nou benefisye de li menm nan epòk sa, pou nou di w ke maladi se bagay ki te toujou egziste. E evenman sa yo tou, yo te toujou egziste dans des années passées et dans des années tou à venir, e pandan ke nou la, maladi toujou egziste. Pa egzanp, fòm de maladi yo, yo te toujou la, pa gen anyen ki chanje sur le soleil, se sa Labib di nou. E si nou rantre nan istwa kote Ejip avèk Izrayèl la, n ap wè kote dizyèm plè la, Letènèl di konsa, se pou tout premye ne yo kapab mouri. E li pral lage lanj de lamò a pou l pase de mezon an mezon. E tout moun ki vle viv pami pèp Izrayèl la, yo genyen le san ki sòti nan bèt yo, oubyen mouton, oubyen brebi yo, oubyen anyo a, yo pral pran san bèt sa a, y ap pase l sou lento pòtay lakay yo, epi y ap rete anndan pou yo kapab dirèkteman benefisye lavi, menm jan l te sinyale l avèk Moyiz. Ebyen, se de menm tou, lè w gade nan jenerasyon sa k ap fèt la la, se toujou fòm de maladi ki toujou vini sou yon lòt plan, kote ke w ap wè maladi kowonaviris lan, li tiye plis moun aje. Moun aje sa yo senbolize premye ne. E dezyèm bagay ankò, e lapolitik oubyen gouvènman yo, oubyen Leta, yo pral dirèkteman sèvi kòm Moyiz. Lè yo pral pale avèk pèp yo, pou yo di yo konsa, rete anndan lakay nou. E leswa, lanj de lamò ta pral pase, e se de menm tou, yo di ke pou nou rete lakay nou, epi tout peyi fèmen. E se yon dimansyon pwofetik li ye, e nou ankouraje w menm tou pou w kapab toujou swiv règ sanitè yo, pou w kapab toujou swiv prensip ke yo etabli yo, men sa ki plis enpòtan lakay ou, se tande la parole de Dieu, li labib, priye, rete fèm avèk Bondye e aplike le sang de Jésus sou lavi w. Ou menm k ap gade m la, ou menm k ap tande m la, ou swa ki te enfekte deja, oubyen swa ki enfekte ki pa konnen, oubyen ki poko, ki pa gen chans tou pou enfekte, nou di glwa a Dye pou sa, nou lonje men w e nou fè vwa n rive lakay ou pou nou di w o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke ou menm a tout fanmi w, ke tout moun k ap tande videyo sa a, pou nou di w ke dirèkteman ou geri o non de Jezi nan san w, ou geri o non de Jezi nan kò w, ou geri o non de Jezi nan lespri w, ou geri o non de Jezi nan avni w. M ap di w Bondye gen yon plan sou lavi w. 2020 an se zewo, se a rekòmanse. Sètadi ke nou rete 10 an ankò pou nou pase. e nan de gran evènman ki pral pase sou latè. E Labib pale de tout yon ansanm de lòt siy ki pral vini. Nou ankouraje w pou nou di w, kenbe pye Bondye. Si w te chite, reprann plas ou lakay Bondye. Kote w ye a, ou ka fè l. Ou ka rele sou nimewo telefòn pastè, ou ka rele lòt zanmi w ki w konnen ki konvèti. Yo ka priye avè w nan telefòn. E si ou menm ou nan Bondye, nou mande w pran sa oserye. Paske nan tan sa la, nou sot wè sa ki pase avan yè, yè, kote ke lemonn antye boulvèse paske yo jwenn cheve nan bib yo, nan chan desperans yo, nan liv lekòl, e tout kalite cheve nou pa konnen, men se monn envizib planifye pou sa, e w ap wè anpil kretyen yo panike, kretyen yo tonbe, gen ladan yo ki pa t fò tou, tèt cho, epi yo rive bwè te sa, nou vin di w ke le sang de Jésus kapab lave w ankò. Nou vin di w ke nan dimansyon pwofetik la, Dye ka fè des miracles. Dye ka rantre ansanm avèk ou pou l kapab libere w. Men sa depan de ou menm èske w fè Bondye konfyans. Bondye gen des hommes de Dieu li pral revele des choses ankò pou pale ansanm avèk ou. Sa fè n ap di w pa tande mèsenè, pa tande blofè evanjelik, pa tande raketè evanjelik, pa tande moun k ap di afè pa yo, men tande la voix de Dieu, la parole de Dieu. Gen moun ki bèje, gen moun ki pastè, gen moun ki apot, gen moun ki doktè, gen moun ki evanjelis, gen moun ki tout kalite bagay kounye a nan tan sa a, dam misyonè, yo pa nan liy Bondye, yo pa konn la parole de Dieu. Se vèsè yo konnen ki fè ke yo kapab ankouraje nou bwè te sa. Men byeneme, gen lòt bagay ki gen pou di ankò. Silvouplè, konsilte Labib, pa tande moun. Tan konsilte Labib, fè sa Bondye vle a. Detan nou anndan lakay nou, lapriyè, envoke le nom de Dieu. Tande m byen òm de Dieu k ap tande m yo. Sa va yon wont pou legliz ta fè kèlke jou ou kèlke mwa fèmen, e lè n pale de legliz, tanp lan, paske legliz se nou menm, epi kounye a la pou pèp la ta reyini, epi lè yo reyini, yo wè w vin pi mal, wa gras Bondye. Sa ta yon wont. Alò, degaje w, Detan Bondye ba w repo a lapriyè, kote Bondye ba w repo pou w kapab chèche prezans li ansanm avèk fami, pou nou tout kapab rete konekte sou WhatsApp, sou entènèt la la, pou nou kapab pale, pou nou kapab chante, chèche prezans Bondye, n ap di w pa fè kè w sote. E maladi sa a tou, e sou le plan espirityèl, li atire pa lapè. Li atire pa lapè, e imedyatman pè a kòmanse vini, ou santi kè w ap bat, epi fòs ki ladan an, li kapab pran w. Wi, l se yon maladi ki pataje, li se yon maladi ki kote ke ki kapab pran nenpòt moun nan respirasyon, li kapab pran nenpòt moun a la glwa de Dye, men m ap di w ke moun ki kache anndan prezans Bondye, moun ki kache lakay Bondye, moun ki rete anndan vant Jezi Kris ki te vèse san sou le bwa di Kalvè, l ap pase bò lakay ou, men l p ap ka rantre lakay ou. Nou ankouraje w pou nou di w ke Labib trè klè, pa gen anyen ki fèt deja ki pa t la deja. Yo gen dwa pa sou menm jenerasyon, yo gen dwa pa sou menm non, yo gen dwa pa sou menm epòk, men tout bagay sa yo, yo toujou fèt menm jan an, menm fason, a chak peryòd de tan, nan chak jenerasyon ki ap vini. Mwen vle di a jenerasyon pa m nan k ap tande, ansyen yo te gen anpil levanjil, ansyen yo te konn tande anpil, ansyen yo te konn priye anpil, ansyen yo te konn Bondye anpil. Men nou menm nan jenerasyon sa yo, nou vin di w ke fè Jezi konfyans, aprann Bondye lakay nou, paske David di, Je t'aime, ô Éternel, ma force, se paske David kite Bondye mennen l. Alò, jan nou sot di w nan lèkti nou sot fè a, e pa gen anyen ki nouvo sou le solèy. Men byeneme k ap tande m la, frè e sè k ap tande m la, k ap pataje videyo sa, mete sa nan tèt ou. Depi w mete Jezi devan, ou mete la grâce de Dieu dèyè, ou mete Sentespri de Dye anndan w, w ap bwè de brevaj mòtèl, anyen p ap ka rive w. Okenn malè p ap ka apwoche de tant ou, paske la prezans de Dye li la. Men n ap ankouraje w an menm tan pou n di w, tande konsiy yo, fè trè atansyon. Nou ap gade sou rezo sosyo yo Ayiti, n ap gade moun yo ki ap di yon pakèt bagay, yo pa pran prekosyon, nou ankouraje w pou nou di w, Bondye pale tout jan. Yè nou te di w le silence de Dieu, li se yon pawòl tou, men an menm tan tou, Bondye kapab pase pa nenpòt ki moun, pa wa, pa prezidan, pa leta, pa gouvènman, pa politisyen, pa nenpòt moun ki pou di w ke fè trè atansyon avèk maladi sa. Maladi sa, li gen yon men espirityèl dèyè l, kèlkeswa entèlektyèl k ap tande m, kèlkeswa ate k ap tande m, paske nou wè tout moun la kòmanse vire vè Bondye, se paske li gen yon men espirityèl dèyè li, e li gen men tou politik ladan l. Nou pa ka nye sa, Li gen men sosyal ladan tou. W ap wè youn nan estrateji k ap fèt nan tan sa la, se bat y ap bat pou yo fèmen legliz. M ap di nou sa trè byen moun k ap tande m yo. Nou ka fèmen yon lokal, nou ka fèmen tanp, men nou pa ka fèmen legliz. Paske se pa nou ki te bay legliz, se pa nou ki te mouri pou legliz, se Jezi Kris ki te mouri pou legliz. Moun k ap tande yo la, m ap di w ke ou se legliz. Depi w se legliz, ou gen Sentespri de Dye nan men w, kontinye lapriyè, kenbe rezo sosyo yo kout, kenbe moun yo kout, pale avèk yo de Jezi, fè elòj pou Jezi sou tout rezo sosyo yo, di yo Jezi pa lwen pou l retounen. Wi, sa se yon kòmansman nan siy de lafen yo, men se pa ankò lafen. E demen si Dye vle nan lòt videyo nou pral fè, nou pral esplike w kisa pwofesi di e kòman Jezi oubyen Labib pale ansanm avèk nou sou siy dènye tan yo, epi na va konnen. Nou ap rete la ansanm avèk ou, nou di w kenbe pye Bondye, kenbe gras Bondye, rete avèk fidelite Bondye. W ap enskri sou chèn YouTube sa a, silvouplè, epi abòne ansanm avèk nou, pataje videyo yo, like yo, kite kòmantè pou nou menm, pou ankouraje nou kapab toujou fè travay Bondye a. E fidèl legliz la, manm legliz lan, nou ankouraje w rete fèm, rete fèm ak gras Bondye, rete fèm. Ayiti, rete fèm. Lemonn antye rete fèm. Ke men Bondye kòmanse rantre nan chak nasyon, nan chak pèp, nan chak kote nan lemonn antye, pou l kòmanse awoze, pou l kòmanse lave, epi pou tout moun kapab pran leson, c'est l'Éternel qui est Dieu. Rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou.